pou yon sèl objektif, se vòt nou an nou vin reklame. Nou wè ke nèg yo ap ranse ak vòt pèp la. Nou menm antanke mas popilè nou te pran lari a 20 novanm, nou t al vote Jovenel Moïse. Jodi a, nou rasanble devan KEP a, nou vin mande Léo Bel Danger vòt pèp la. Fòk yo respekte vòt pèp la. E yo bay yon kalandriye ki se 29 desanm pou yo pwopaje oubyen pwomilge dènye rezilta definitif yo. Mwen pa konnen si se nan presyon yo pran, mwen pa konnen si e pè yo pè. Sof ke nou menm, anndan Fomibaz, e ke nou te kòmanse kore Jovenel depi dè le depa, n ap fin kore l jiska 7 fevriye. Paske nou di, ti mari pa k moute, ti mari p ap desann. Yon sèl randevou, 7 fevriye, Jovenel Moïse dwe nan Palè Nasyonal pou nou, pèp la kapab rale yon souf. E sesi, n ap lanse yon mizangad bay pèdan Rechinya yo, n ap lanse yon mizangad bay moun k ap fè wont sèvi kolè yo e ke n ap di yo, Jovenel pa yon pitimi sangadò, Jovenel genyen sa yo rele bra dèyè bannann li ki se Fomibaz k ap batay jiskobou. Prezidan du Consortium National des Partis Politiques Haïtiens. Konsòsyòm nan, kòm ou konnen, se youn nan alye sur prezidan Jovenel. Nou konstate ke jodi an, pèp la fin vote Jovenel Moïse prezidan. Gen 3 pèdan rekalsitran ki kenbe peyi a an otaj. Ebyen, jodi an nou menm, nou te rete ap tann konsèy elektoral la, paske l te klèman di ke l ap bay rezilta eleksyon yo le 29 desanm. 29 la rive, pa gen anyen ki fèt, pandan ke gen 3 kontestasyon ki te fèt, tou le 3 kontestasyon yo, yo iresevab. Premyèman, kontestasyon Jude Celestin an li iresevab pou la senp e bòn rezon, avoka Jude Celestin yo, yo te adrese rekèt yo a avèk prezidan BED la. Pa konsekan, CEP a te dwe deklare kontestasyon an iresevab. Yo pa fè sa. E kontestasyon Moïse Jean Charles, se yon kontestasyon ki iresevab paske li pa genyen pwosè vèbal. Dekrè elektoral la li klèman di pou w konteste fò w gen de prèv palpab nan men w.